Dirèk, nou salye ou sou medya SMS Production 5G. E byen ke m wè nou yon trè bèl aktivite ke n ap fè nan lekòl la. E m panse ke ou kapab pale nou de aktivite sa e pou tout moun kapab gen yon ide de sa k ap fèt la. Ok, se yon aktivite ke nou batize l Klas pa m pi bèl. Se yon ide ki vini de ekonòm lekòl la, ki te jije bon ke pou n ta gen yon aktivite parèy konsa nan lekòl la. Paske pa bliye edikasyon, li pa sèlman li ak ekri, men nou fò nou fòme timoun yo tou pou nou montre yo kòman yo kapab fè pwòpte, kòman yo kapab dekore. Ebyen se aktivite a sa ke jodi a nou te batize l journée de nettoyage nan lekòl Académie Desrosiers. Sa fè w ka remake sou lakou a, tout chèz yo deyò, ou ka remake elèv yo ap dekore klas yo. Donk se sa aktivite a ye. E nan aktivite sa a tou gen yon konkou k ap dewoule ki rele Klas pa m pi bèl. De ce fait, klas ki pi bèl la, li k ap sòti avèk yon pri ke n ap genyen pou n bay klas ki pi bèl la nan jou k ap vini yo. Donk se sa aktivite a ye an gwo. Men, youn nan bagay n ap di w dirèk, byen ke sa pa fèt lontan nan komin nan, men èske se yon aktivite k ap kontinye fèt nan lekòl la? Epi tou, di nou nan ki lekòl ki ap òganize aktivite sa, ki non lekòl sa? Bon, lekòl la, se lekòl Académie Lise Desrosiers, se non lekòl la sa. Ben, se yon aktivite ke nou te eseye l pou ane a, men se yon aktivite ke nou konte chak ane pou nou ta genyen yon aktivite parèy konsa. Donk, ou konn wè yo itilize premye me pou yo òganize jan aktivite sa yo. Donk, e nou menm, nou chwazi jou sa a pou nou kapab òganize aktivite sa a pou ane a, menm paske se yon pwogram k ap rete chak ane konsa pou nou kapab montre timoun yo kòman yo kapab pwòpte, kòman yo kapab dekore klas yo, paske edikasyon li pa sèlman baze sou li ak ekri, men tou fò nou montre timoun nan kèk bagay l ap bezwen dan lavi, d'une manière générale, k ap itil li pou demen. Ok, mèsi. Men, tankou timoun yo, kisa ou pèmèt ki kapab pral devlope nan yo tou? E deja aktivite k ap fèt, kisa nou prevwa kapab devlope nan timoun sa yo pou demen? Bon, sa nou prevwa k ap devlope, se ke timoun nan pral fè an sòt ke li kenbe anviwònman kote l ap viv la pwòp. Paske, lòske anviwònman kote w ap viv la li pwòp, sa pral rann ke ou menm ou viv an sante. Paske yon anviwònman ki pa pwòp, l ap antrene maladi, l ap antrene yon pakèt lòt bagay. Lòske timoun nan kenbe anviwònman kote l ap viv la pwòp, lè sa, sa pral itil li, l ap demere, l ap rete yon timoun ki pwòp, e sa pral rete yon souvni pou li, kèlkeswa kote l pase, l ap tyen aske anviwònman ke l ap evolye a fò l pwòp, paske san sa, li p ap gen yon bòn sante. Dakò. Si w t ap kite yon dènye pawòl, kisa l t ap ye dirèk? Bon, mesaj m ap kite, m ta swete ke tout lekòl antre nan pratik sa a, montre timoun yo kòman pou yo aprann a kenbe anviwònman kote y ap viv la pwòp. Tout lekòl ta sipoze kopye sa pou kapab pèmèt ke timoun yo, yo kapab genyen sa kòm yon, mèt di kòm yon kou pou timoun nan aprann pwòpte, aprann kenbe anviwònman l pwòp, konsa pou l kapab rete an bòn sante. E, bon, a kiyès ou t ap pale, direktè lekòl la, ba nou non w. Bon, non pa m se Baton Féquière Williamno. Se mwen menm ki direktè pedagojik lekòl la e ke mwen petèt gen anviwon 9 an depi m ap travay nan lekòl la. Donk, se toujou yon fyète pou mwen pou m kapab devlope yon sòt de relasyon pwofesè oubyen direktè e elèv avèk elèv mwen yo. Se yon plezi pou mwen pou m kapab devlope yon relasyon ansanm avèk yo. Mèsi. Ok, mèsi Mesye Baton Féquière. Nou se Snap Durassin, ki se PDG SMS Production 5G ki t ap sèvi. Mèsi, se te yon plezi.